Si manman w pa t mete w chita pou l te aprann ou sa yo, m ap aprann ou l. Lè w fin pipi w ap siye w kòmanse devan pou w al dèyè, pa dèyè pou w vin devan. Pa janm lave bòbòt ou a savon. Never. Pa kite yon kotèks fè plis ke 6 zèdtan sou ou. Li mye si w dòmi san kilòt. Fò l respire. Depi w fin fè sèks, al pipi. Si lang gason an gen yon bann tach blanch ke menm lè l bwose yo pa soti, pa kite l mete bouch li ladan l. Se yon IST. Pa mete kilòt tanga. Amwens ke se just yon show w pral bay nèg ou, but pa kite l fè jounen sou ou. Chak lè w pral benyen w retire kilòt sou ou, verifye l, pran sant li. Se ou k pou tcheke tèt ou. Si w wè w ap bay yon ti dlo ki klè, ki yon ti jan kole, pa al fè sèks menm. W ap ovile. Toujou pran sant li avan w mete l nan bouch ou. Si w vle konprann, w a konprann. Krache pa yon librifyan, pa kite l krache ladan l. Vazlin pa yon librifyan. Lwil bebe pa yon librifyan. L ap ba w enfeksyon. Si lè w ap fè sèks li toujou fè w mal malgre nèg lan slow oubyen ou mouye, al tcheke tèt ou li ka yon enfeksyon. Si dwèt li pa pwòp pa kite l manyen l. Menm si w fè nèg lan konfyans li mete kapòt toujou gen kontrasepsyon pa w. Si se premye fwa w pral fè sèks a nèg lan, mache a kapòt pa w. Li mye si w mete kilòt koton sèlman. Si w nan yon peyi ki fè cho anpil, li ap mye si ou raze w oubyen trim pwèl ou. Paske l ap kenbe swe epi l ap kenbe bakteri. Lè nèg lan fin voye l retire kapòt lan, verifye l, verifye koulè dechay lan. Li pa sipoze jòn. Manje anpil anana, li fè l santi bon e l ba l bon gou. Si w fin fè sèks avèk mari w nan aswè e l voye anndan, al rense l. Si ou sou oubyen ou santi tèt ou ap vire, menm lè w santi w sou sa ou anvi fè sèks avèk yon moun, don't do it. Pa fè l. Ofri l yon vè dlo avan l mete bouch li ladan l. Pa mande m kòman m fè konnen, men si li bwè anpil, li fimen anpil, dechay li ap anmè. Pa kite l voye nan bouch ou. Si l ap boule w, l ap grate w, al fè yon tès avan w pran antibyotik. Al fè tès pou enfeksyon chak 6 mwa, menm si se avèk yon sèl moun w ap kouche. Ou pa konnen si moun nan se sèl avè w l ap kouche li menm. Bwè anpil dlo avan w al fè sèks. Pa okipe moun k ap di w si w foure sesi, si w foure sela anndan bòbòt ou l ap fè w sere. E pa vre. Si kilòt ou gen ti twou nan fouk yo, sa nòmal akoz de asidite bòbòt ou, sa vle di ke ou an sante. Ou pa dwe janm wont pale de si ou sispèk ou ka gen yon enfeksyon oubyen si w santi l ap ba w yon ti sant ki pa nòmal. Ou se yon imen. Si w sispèk mennaj ou ap twonpe w, pa fè sèks avè l san kapòt. Pwoteje tèt ou. Ou gen dwa pou di l stop a nenpòt ki moman si w pa alèz. Li nòmal pou bòbòt ou gen yon ti sant. Si li egzajere, w ap konnen. Se mèt kò ki konn.